Tout moun ki parese nan lavi yo, anpil moun ki pa vle fè siksè, ki pa vle travay sou tèt yo, ki pa gen pasyans pou yo rive, lè w ap pale de siksè, lè w ap pale de bonè, yo gen yon sèl bagay y ap di w, L'argent ne fait pas le bonheur. Mwen, m renmen gade yo nan je epi m di yo, la misère non plus. M ka toujou dakò avèk yon moun ki di m ke lajan pa fè bonè, sa pral depann nan ki kondisyon moun nan fè lajan l. Sa pral depann kijan moun nan itilize lajan l lan, ok? Men kounye a la, yon moun k ap travay sou tèt li, k al lekòl, ki ap dòmi ta, k ap leve bonè yon fason pou l ka edike tèt li epi pou l rive nan yon moman pou l ap fè lajan, pou l ap fè siksè, pou l ap jwi bonè l, e ou pral di m o lajan pa fè bonè jis paske w ap trennen nan mizè, se pa fòt moun nan ki fè w ap trennen nan mizè. Se paske ou menm ou pa pran desten w an men, but kounya la, si w ap trennen nan mizè, se pa moun ki fè w ap trennen nan mizè, men w pa ka ap di lajan pa fè bonè, lè sa w ap blese moun k ap jwi bonè yo a. Ok? Ann ale byen. Tout moun konnen atis Rihanna, chantez, se youn nan megasta entènasyonal ki genyen 8 an, prèske 9 an, ann di 8 an depi l pa janm moute sèn. Se sur ke Rihanna jwenn yon pakèt òf, li jwenn yon pakèt òf pou l moute sèn, men malerezman li pa janm dakò, li pa janm aksepte pou l moute sèn. Ou pral sezi tande, sa gen sèlman 2 jou depi ke gen yon jenòm ki gen sèlman 28 an ki ap marye an End e ke yo envite Rihanna kòm atis pou selebre fèt maryaj sa. Kounye a la, ou pral poze tèt ou kesyon, se konbyen kòb yo rive bay Rihanna pou l ka rive aksepte envitasyon sa? Kite m di w ke maryaj sa li menm li t ap selebre nan vil Jambani nan peyi End. E jenòm k ap marye a, li gen sèlman 28 an e li se pitit nèg ki genyen plis kòb an End. E sitou mesye sa a, li se nevyèm moun ki genyen plis kòb nan mond lan. Jenòm sa ap marye avèk yon demwazèl, e demwazèl sa ke l ap marye avè l la, papa l se yon miltimilyadè. Jan n renmen di l, lajan al kay lajan. Lajan al kay lajan. Sa vle di se yon bagay konsa li ye. Moun yo Ayiti yo renmen di, de mèg pa fri. Mwen m pa wè l konsa non. E moun yo wè mèg la sitou se lè moun nan poko gen anyen nan men l. Men yon moun k ap fòme tèt li, yon moun k ap fòme tèt li, k ap travay sou tèt li, k al lekòl, ki prepare, e pa yon moun ki chita nan kwen, moun sa ou pa ka konsidere l kòm yon mèg. Ou konprann? Mèg lan pou mwen, se yon moun ki rete nan kwen, ou pa chwazi edike tèt ou, ou pa al lekòl, ou chita nan kwen, pandan ou panse ke se yon moun k ap vin retire w nan kwen an. Se premye pa depi w fè l, depi moun nan gon etap li gentan rive nan lavi l, menm ke l poko gen lajan, ou pa ka konsidere l kòm mèg. Èske nou byen konprann sa m di nou an? Sa vle di, papa demwazèl sa, se yon miltimilyadè, epi papa jenòm nan, se nevyèm moun ki gen plis kòb nan mond lan. Èske w konprann sa m di nou an la a? Kounye a la, gen yon pakèt figi anblematik ki te nan maryaj sa a. Kounye a, nou pral poze tèt nou kesyon, se konbyen kòb yo rive bay Rihanna pou l aksepte envitasyon sa a? E lajan sa a, lajan sa a fò anpil. Yep, lajan sa a fò anpil. Paske pou pase 3 jou, Rihanna vin pase 3 jou, 3 jou sèlman an End, yo ba l 9 milyon de dola ameriken. W ap poze tèt ou kesyon, 9 milyon dola ameriken, se bokou. E gen yon pakèt chèn televizyon, medya entènasyonal ki pa sispann pale de bagay sa, bagay sa fè anpil tole nan mond lan nan moman la. Paske pou w ganye 9 milyon dola, m p ap ba w manti, ayayay, w ap pran bon ti tan, sa pral depann nan konbyen, sa pral depann ki bò w te ye nan echèl la. Ou konprann? Sa pral depann nan ki ba ou te gentan ye nan echèl la. Men 9 milyon dola, pa gen asòti de la mezanmi, sa se bokou pou yon moun pase sèlman 3 jou nan yon fèt, moute sèn, bay moun yo plezi. Si n ap gade Rihanna la k ap bwase senti l la, ou konprann sa m di w, k ap gouye. Sa se Rihanna vin pa ka reziste. Lè kounye a Rihanna tande 9 milyon dola pou patisipe nan yon aktivite konsa pou al selebre ansanm avèk moun yo, ayayay! E si n ap gade kèk videyo kote chak kote Rihanna pase se tout lòt moun yo ki bezwen fè foto e Rihanna k ap di ok m vle fè ok ou menm vini, ou menm fè foto avè sa, vini vini m ap fè foto avè w. Men non! Se yon fyète pou moun yo paske yo renmen Rihanna, yo apresye Rihanna epi se Rihanna yo te chwazi kòm atis envite nan maryaj sa a. Figi anblematik yo gen ladan yo ki te prezan tankou Bill Gates, nou konnen moun ki gen plis kòb nan mond lan la, nou konn kiyès li ye deja, epi nou genyen Mark Zuckerberg, nou genyen nèg ki se mèt Facebook, mèt Instagram, pwopriyetè, sa vle di, Tout moun sa yo te la, epi nou gen Hillary Clinton, san nou pa bliye mesye ex prezidan dèzetazini ki se Donald Trump. Pou n site sa yo sèlman, gen yon pakèt lòt figi anblematik ki te la nan maryaj sa. Sa vle di, se pou m di nou ke lajan pa gen anyen l pa ka fè timoun. Lajan pa gen anyen l pa ka fè. Sa vle di, kiyès ou panse, kiyès ou panse ou ta ye pou ta deplase nèg sa yo? Hein? Pou ta deplase nèg sa yo, pou kisa? Jis pou maryaj pitit ou. Hein? Hein? Jis pou maryaj pitit ou, pou ta deplase nèg sa yo, gwo zotobre sa yo, pou yo ta vin nan maryaj ou, ok? Sèl sa m ka di yon moun se travay sou tèt ou, ok? Edike tèt ou, motive tèt ou, enstwi tèt ou, epi fè lajan w lan nan bon kondisyon. Pandan w ap fè lajan w lan pou pa met dlo nan je lòt moun. Paske dèfwa ou konn kontan, ok? Ou konn ap eseye fè tèt ou plezi, w ap fè tèt ou kontan, pandan ke w ap mete lòt moun nan kriye. Alò, m p ap ba w manti, depi se san w ap vèse pou w gen lajan, tout moun mèt wè w ap byen pase. Men anndan w, ou konnen ke w pa gen bonè vrèman w ap jwi. Ou ka toujou ap byen pase, moun wè w se avyon isit, avyon lòt bò, ou pa janm stab, men nan kè w, ou konnen w pa gen bonè. Nan kè w, ou konnen ke w pa viv byen. Paske sa w te fè pou gen lajan an, li rete, mak la rete nan kè w, sikatris la rete anndan kè w, l ap wonje w e ou p ap janm ka viv lontan. Ou p ap janm ka viv lontan, paske anndan w ou pa an pè, anndan w kè w toujou ap sote. Men sinon timoun, travay pou n fè lajan. Alò, Wendy jodi an la ki fè pil tan sa l pa janm monte sou sèn, m sur ke chinwa yo ap di, waw, kèt mesye, kilè pou yo tande yo, Wendy li menm li bay chif li a deja. Wendy, m di w, Wendy bay chif li a deja. A di, m panse ke depi yo aksepte chif Wendy a la, n ap jwenn Wendy sou sèn. Men Rihanna pa t janm di egzakteman men konbyen kòb pou yo ba li pou l monte sou sèn. Li pa t janm di sa. Men yo chwazi ofri l chif sa, epi gade Rihanna ap gouye sou sèn nan la, l ap ayayay timoun. Antouka, se yon plezi, m te vle pataje ti videyo sa avèk nou. Travay sou tèt nou, fè lajan de manyè pozitiv, epi bay tèt nou bonè, bay tèt nou bonè, bay tèt nou bonè. Paske nou vin sou tè sa, nou pa vini pou nou pase vi nou nan chagren, nou pa ka vini sou yon tè pou nou pa akonpli misyon ke nou te sipoze akonpli a. Travay plis sou tèt ou, pa janm bliye ede sa ki nan bezwen. Paske lè ou menm ou genyen, ou gon moun k ap soufri, ou ede l, lè sa ou vin pi an pè. Fè lapè avèk moun ki antoure w. Si chak jou w ap dòmi vant plen pandan ke w gen yon pakèt moun ki antoure w k ap dòmi grangou, m pwomèt ou, ou ka rete yon lè konsa epi gade w gade w ou pa la. Paske imajine w, yon chen ki grangou nan mitan yon pakèt vyann, ayayay, l ap trè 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 danjere paske l ap toujou vle fò l manje tou. Alò ede lòt moun otan ke nou kapab. M pa pral di w fè eksè, men fè tout afè w avèk limit, fè tout afè w avèk mezi, travay sou tèt ou, fè lajan. Se te m se Mackenson François, n ap kwaze pou yon lòt videyo.